Mikaben ke nou tout konnen deja, ki se yon atis nan etchenmay la, fè anpil pale de li, ap pale anpil de li. Sa ki pale byen de li e sa menm tou ki pale mal de li. Aprè li te fin fè yon deklarasyon kote gon lòt atis ki rele Valben ki te fè yon foto avèk atis ki rele Mikaben lan. Ebyen Valben menm ki te poste foto sa, epi Mikaben te di ke si foto a rive 1000 like, ebyen l ap fè yon featuring avèk atis la. Ebyen aprè atis la te fin poste foto la avèk Mikaben, foto sa te fè plis ke 1000 like, li te menm atenn nan bar 2000 like lan. E se kondisyon ki bat kòk, jan yo konn di l la, feat la ta dwe fèt. Men annaprè, Mikaben ta vle fè konnen ke se yon blag ke l t ap fè avèk misye, se pa t serye. Aprè fanatik Mikaben yo fin wè pòs sa Mikaben fè a, yo mande anraje, yo lapide Mikaben sou rezo sosyal yo, sou Twitter, Facebook. Enben nou pral fè w tande Mikaben li menm ki t ap bay eksplikasyon sou featuring li avèk atis Valben avèk dosye foto sa. Ann rete la jis nan fen videyo a, nou pral fè w koute. Non, men dèfwa gen de bagay fò w fè. Non, ann bay vag pou la fè zen. Gen de bagay yo dwe fè zen pou gen limyè sou yo. Nan bay vag, nan bay vag. Ann avanse. Pandan w di zen an menn, mwen ap lapide w sou Twitter a. Ah, ou konnen menn, fò moun yo jwenn yon distraksyon. Èske e true menn, like, pwomès la ki te fèt la, ti jèn nan. M pa t janm pale de featuring avèk Valben, brother. Se just yon trip misye t ap fè, yon blag misye t ap fè. Misye pran yon foto nou pandan nou te fin jwe yon pwogram, misye fè yon selfie, misye lage l sou Twitter, misye di, yo timoun, Mikaben di konsa depi foto a gen 2000 like, n ap fè yon feat. Mwen menm, kòmsi dan lespri de kòmsi bay misye ti exposure, kòmsi misye se yon bèl atis ke m renmen, m just retweet bagay la. Ou comment tou. M just retweet bagay la. Epi bagay la monte 2000 like, epi kounye an, m wè moun yo ap di m, yo, brother, fò w bay ti jèn la feat la. M di, oh, men yo guys, pa t janm gen kesyon de feat ant mwen menm avèk Valben. Se te just yon blag misye t ap fè. So, sa pa vle di ke m p ap fè featuring avèk Valben, men nan moman an, m pa pral di tèt mwen, oh, fò m kanpe tout sa m ap fè pou m al bay kèlkeswa atis la yon featuring, brother. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa pa vle di ke m p ap janm feat avèk Valben. Dayè, misye se yon atis ke mwen push deja sou rezo m yo, paske m wè misye gen talan. M pa gen okenn pwoblèm avèk nèg la. Men, ankò yon fwa, moun yo renmen zen, brother. Moun yo pran yon bagay, yo entèprete l, epi yo kouri avè l, just pou yo ka bay tèt yo yon rezon pou yo lapide yon moun, pou yo detwi yon moun. Men w konnen sa tout kote. Non, se pa an Ayiti sèlman, non. Se pa an Ayiti sèlman, non, gen pwoblèm sa. Se tout kote nan lemonn, brother. Se tout kote. Dènyèman, m pran pa l, paske nan lanmò DMX la, misye fè yon tweet kote misye di, nèg yo toujou ap tann ke w mouri pou yo ba w omaj, gade li menm li la, yo pa ba l kòmsi plas ke li. Epi gen anpil moun ki di, yo, Game, nou just pa renmen w, ou just pa lejand pou nou. Sa mal pase. So, lapide The Game, man. So, I love this guy, man. So, hey, The Game pase yon move moman sou Twitter. Non, men li enpòtan, li enpòtan pou m fè. Paske ou sot soulve yon pwen ki trè enpòtan. Fòk nou konprann yon bagay. Moun, lè nou sou rezo yo, fò nou pa just pran tout sa ke nou wè, nou annik wè yon bagay, epi depi nou pran l hors contexte, n ap ba l yon pèsepsyon oubyen yon konotasyon ke l pa genyen. E fò souvan sa kreye anpil pwoblèm. Ou wè sa m vle di w lan? So, mwen konprann ke nou toujou kòmsi anpòte pa kouran de sa k ap trend, sa k ap mache. So, lè yo wè kòmsi, oh, y ap lapide Mika, y ap lapide, epi tout moun vin gade kèt, y ap lapide, y ap lapide Mika. Se yon pwogram. Yo rale ti popcorn yo, yo rale ti popcorn yo, ti byè yo. Bon, an gade wè sa y ap di sou Mika, epi se yon pwogram, epi, ki pa, e pa mwen menm sèlman non ki viv sa. Wè, men m konnen anpil atis ki viv sa. Men nou pa konprann, guys, fòk nou pa reyalize kòmsi ki jan ke nou ap, e kòm m ta di w, nouri yon vibrasyon negativ k ap anvayi vi nou, k ap vin ban nou strès. For what? What's the point, brother? Bon, pou ki rezon pou bagay la rive nan yon stad, gon moun ki fè yon kòmant, m di, ah non, la, bagay la egzajere. Gon moun ki fè kòmant ki di, men, n ap pede fè ti jèn yo fo pwomès, talè se la l pran zam la, bagay. Men kèl rapò, bro? Kèl rapò de zam? De kèl, non, men kèl rapò? Èske pa t gen sa ditou? Mwen pa t janm fè pèsonn pwomès de featuring. Pimp News la pran bagay la, li di Mikaben fè lach pou featuring. Bon, m konprann nèg sa, se yon medya misye ye. Fò misye vann, fò misye kreye sansasyon, but pa t gen sa ditou, brother. Non, men medya pa la pou kreye sansasyon, non. Oh! Enben pou sa yo la alò? Non. Yo la pou enfòme moun? Medya isit? Non, pase, pandan w di sa, men, m vrèman gon emisyon, m te gon emisyon m te fè avèk Carel deja, m vrèman gen pou m mennen Carel sou plato a ankò pou n fè yon emisyon spesyalman sou koze blogè pa bò isit. Bon ou byen de nèg ki gen de smartphone, oubyen smartphone nan vrèman pi entèlijan pase anpil nan yo. Non men se vre, paske men, m pa, alò fò m di tout moun ke m pa vrèman ap pale de koze Pimp News lan, men m twouve se grav men, kòmsi gon travay jounalistik nèg yo pa fè menm. Se grav, se katastwofik paske gade, gade, gade tout sa ke bagay la vin kreye. Yeah men, tankou mwen menm, gon blogè m vrèman renmen, m toujou ap swiv misye ki rele DJ Academics, menm depi m bezwen konn yon bagay sou hip hop se DJ Academics. Men misye gon jan l pòs bagay yo, misye pa fè sansasyon an. Atis lan gen dwa nan videyo oubyen nan foto a li fè vakam nan, li pote l, men misye fè travay jounalis li klè epi that's it. Alèz, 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 alèz. So nèg isi vrèman bay pwoblèm. Men fò n fè atansyon vrèman, fò n fè atansyon. Gen de platfòm medyatik ki malerezman jan ke yo mete bagay la kòmsi li yo pa reyalize ke ok se vre yo fè views, se vre yo fè trafik but yo èske. Men ou oryante moun yo tou. Egzakteman, ou tou ouvè pèsepsyon an epi li gentan gaye, li bon li tèlman gaye le landemen maten Valben fè yon post pou misye di yo mezanmi yo pa gen tout bagay sa yo, èske pòs sa fè hit? Non, nèg yo pa repost li tou. Yo pa repost li. Paske pap gen comment kòmsi de moun kap eseye de, e m di sa, m fè comment sa anba e post Epic News lan. M di ok. Bon, m di ok, si depi post sa fè menm kantite likes avèk e comment ke premye post lè yo te tap mande anraje a fè. Feat la ap fèt. M ap pwomèt misye feat la. Epi apre sa m di men malerezman l pap fè l, mwen m konnen paske se pa yon bagay kap detwi imaj pèsonn. Manti m fè? Enben. Vrèman vrè.